Si memwa m bon, mwen sonje Prezidan Privert vini, e fò m di w, mwen gen anpil respè pou mesye sa a, lefèt ke li fè eleksyon an avèk lajan peyi a. Se te yon bagay ekstraòdinè. Li te gen 54 kandida. Si m gen bòn memwa, n a korije m. 54 ou 57. Li te vini pou l te kontinye yon eleksyon. Olye l kontinye l, l anile l. Se te bezwen politik moman an. Lè l vin refè eleksyon an, te genyen 24 ou 27 kandida ankò. Si m peche, n a korije m. Sa vle di, eleksyon ki te kòmanse a, li te kanpe. E si te gen moun an balotaj, li t ap fè yon dezyèm tou. Nou menm nou trè vèse dan la politik. Mwen menm m konn ti afè m tou wi, paske m ap fè l lontan, kèk jou. Depi m te gen 14 an e m site non tout pwofesè politik mwen yo deja, tout moun konnen yo. Sa vle di m pa pi kreten ke sa. Si pa t gen dezyèm tou, Prezidan Jovenel prete sèman yon dat. Mezanmi, nou pa bezwen gwo konn li. Pa egzanp, mwen menm ki pa konstitisyonalis, m pa konstityan, menm jan avèk anpil moun, m ap jis pran 5, kòm manda prezidan se 5 an, avèk yon moso kreyon, m ap ajoute 5 sou dat, sou ane l te prete sèman, epi m ap wè nan ki ane l ap fini. Tout diskisyon sa a, se un peu fantasmagorik, tankou pwofesè m Franck Etienne ta di. Se byen ke n kontinye ap diskite politik konsa. Paske mwen, natirèlman, mwen renmen bouyònman. J'aime ça. Sa kenbe tout moun an alèn, tout moun ki nan dwa ap aprann, nan kèlkeswa domèn nan li ye nan dwa a, oubyen espesyalite li, ke se dwa konstitisyonèl, administratif, dwa sivil, dwa penal, tout moun ap aprann. Epi tou, m gen yon deba tou k ap fèt nan sosyete a. Paske jan w pale la, PM, ou rejte tèz Madam Manigat? Écoutez, je n'ai aucune compétence pou m rejte tèz Madam Manigat. M pa gen okenn konpetans pou sa. Pwobableman, l ap genyen pou l kontinye coach mwen nan konstitisyon, paske mwen m pa konn anyen nan konstitisyon, j'ai pas les compétences requises pour ça. Mwen tande refleksyon Madam Manigat a, men m s on sitwayen nan peyi a, m gen ti refleksyon pa m tou. Sa refleksyon an tèlman long e m pa genyen konpetans pou sa, men mwen menm mwen di w ma compréhension de la chose. Ki pa m pa oblije kalke lavi m, kalke refleksyon m sou refleksyon pèsonn nan peyi. M sot eksplike w li deja. S on senp kalkil. M pa bezwen konstitisyonalis, avoka, m pa bezwen anyen. Mande l'homme de la rue, lè l mete 5 sou 2017, kisa l ba li? Osi senp ke sa. Oubyen l ap konte sou dwèt li. Li fasil toujou, wi. Ou pa bezwen konn ekri. Ou pran de 2017, epi ou pran 1, 2, 3, 4, 5 ou met sou li. Epi kalkil la fini, wi.